bonjou tout moun, byenveni nan yon lòt videyo ke m pote pou ou. Alò, jan w konnen an, yè, alò m pa konn nan ki dat w ap gad videyo sa, men premye jou m lage fòmasyon dropshipping tout kote a, nan demen mwen resevwa yon pakèt mesaj de moun k ap di m ke yo ta renmen konn kòman pou yo jwenn kòb pou yo envesti nan biznis yo a, ok. Donk nan videyo sa, mwen pral pale de yon metòd ke m te konn itilize mwen lè m te an Ayiti pou m te ka jwenn kliyan. Men w ka itilize metòd sa pou yon pakèt bagay. Men mwen re, paske mwen videyo deja ke mwen fè sou metòd sa, ke mwen pale nan lòt, jisteman, sikonstans ke w ka itilize metòd lan. E la nou pral pale vrèman presizeman kòman pou leve fon pou ka envesti pou biznis ou an, ok? So metòd lan li rele list, jan m di an, se yon metòd ke w ap bezwen sèlman yon bout papye e yon kreyon, e ki se de pi gwo zouti ki genyen nan mond lan lorsqu'il s'agit de eseye reyalize yon bagay nan vi oubyen yon pwojè kèlkonk, ok? Donk petèt ke w ap poze tèt ou anpil kesyon, paske w wè opòtinite dropshipping nan, y ap pale de sa tout kote, e ou wè ke gen mwayen pou ka chanje vi w, chanje vi fanmi w avèk biznis sa, men w pa konn ki bò w pral jwenn kòb pou envesti. Paske le minimum ce serait d'avoir un peu d'argent pou ka envesti, pa egzanp, sou platfòm ke w pral kreye boutik lan sou li an, ki se Shopify, pa egzanp. Ok, Shopify se apeprè 30 dola pa mwa. Donk omwen fòk ou te ka gen sa, menm lè w pa gen kòb pou fè piblisite, paske m gen videyo, mwen sipè kontan, paske mwen gen yon metòd ke m pral moutre w nan yon videyo kòman w ka itilize Facebook pou atire kliyan, menm lè w pa gen kòb pou fè piblisite, an atandan ke w jwenn kòb, ou vann pwodui pou ka gen kòb pou fè piblisite. Donk jan m di an, petèt ke w ap poze tèt ou kesyon de ki bò w pral jwenn kòb lan, kòman w pral fè, e ke w pa ta renmen opòtinite dropshipping nan pase devan zye w e ke w pa ka pwofite de li. Donk, m pral moutre w kòman w ka fè, ok? Mwen konnen ke petèt sou vizaj ou, se ekspresyon sa ou de foto sa ou ke w ap gad la, menm lè se pa ou menm, men mwen panse ke w ka gen jan de ekspresyon sa ou paske w desi, ou pa konn kòman w pral fè. M pral moutre w kòman ou ka pase de moun ki agoch yo a moun ki adwat yo, sa vle di de moun ki yon ti jan desi a moun ki kontan, paske w pral jwenn ki mwayen, ki metòd ke w pral itilize pou ka leve fon, pou ka envesti nan biznis lan, ok? Donk, jan m di an, metòd lan rele list. Nou prale dirèkteman pou m di w kòman w ka fè. Premye bagay ke w pral fè, w pral pran yon kaye e yon kreyon oubyen yon plim. Ou pral kòmanse ekri sa w wè la yo. Ou pral ekri lis non moun ki nan telefòn ou. Tout moun ki nan telefòn ou. Ou pral ekri lis moun ki ret bò lakay ou. Ou pral ekri lis moun ki nan travay ou. Si pa egzanp w ap travay, ou gen dwa ap travay ke w pa gen kòb, ou tèlman gen frè. Ou wè sa m di w lan? Ou pral jisteman, fè yon lis de moun ki nan travay ou, dezole, oubyen lis de moun osi ki nan inivèsite ou, si w nan inivèsite, oubyen lis de moun ki nan lekòl ou, si w nan lekòl, si w nan 3 kote sa yo alafwa, paske gen moun ki pa lekòl. Gen moun ki nan inivèsite e k ap travay, gen moun ki lekòl e k ap travay. Bon, ou gen dwa konbine 2 lis sa yo ansanm, ok? Kisa w pral fè avèk lis de moun sa yo? Ou pral analize lis lan e wè moun ou gen plizoumwen bòn relasyon ansanm avè yo e ke ou ka pale ansanm avè yo. Èske w wè sa m di nou an? Donk, ou pral kreye lis moun sa yo apa, ou pral kreye yon lòt lis de tout moun ou gen plizoumwen gon bòn relasyon ansanm avè yo, ke w ka pale ansanm avè yo, e ke w ale ou pran randevou avè yo, oubyen w rele yo, oubyen w voye yon SMS ba yo, ou mande yo pou yo fè w kado 250 goud. Ok, m konnen gon ti silans, yon ti jan jene, e wi, paske nan lavi defwa fòk ou sòti de zòn de konfò ou, paske ou pa gen kòb baz, ou pa gen kòb, ke se swa yon fi oubyen yon gason, ou pa gen kòb baz, donk fòk ou sòti nan zòn de konfò ou pou ka jwenn lajan pou fè biznis lan, ok? Si w konnen ou pa pral bay moun nan manti, ou pa pral pran kòb li pou al dèyè fanm oubyen pou al dèyè gason oubyen pou al nan pwogram, vrèman kòb lan lè w pran li pou envesti nan biznis ou, ebyen wi ou gen dwa ale menm lè l yon ti jan jenan, ou sa m di w gen dwa ale, ou mande moun nan fè w kado 250 goud. Yon lòt gwo bemòl silvouplè, yon lòt gwo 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 bemòl silvouplè. Gen moun ou gen dwa atann li pral di w wi epi l di w non. Gen moun ou gen dwa atann li pral di w non epi moun sa di w wi. Donk si moun nan di w non, pa rayi moun nan. Menm lè ou konn moun nan gen kòb lan. Ou sa m di w lan? Defwa ou gen dwa panse moun nan gen kòb lan men li ka ba w 250 goud la epi tout kòb lan la, kòb lan gentan gen yon pakèt pwojè sou li. Ou sa m di w lan? E ke l pa t prevwa ba w kòb, donk li di l p ap ka ba w. Menm jan w ap wè gen moun defwa, m pa konn si sa konn rive w, ou bay moun nan yon bagay ke w pa t deside ba li l, ou konnen menm lè w ba, si w ba li li, w ap yon ti jan dan la merde aprè, men w ba li l kanmenm. Gen moun ki gen dwa pa deside dan la merde, men li deside di w non. Donk si moun nan di w non, pa rayi moun nan pou sa, okontrè, priye pou li. M konnen nou menm Ayisyen nou gen ti defo, ok? So, priye pou moun nan, epi petèt pwochèn fwa lè w al mande l, li gen dwa jwenn kòb lan l ba ou, petèt lè sa l gen dwa jene l di w mande l yon premyè fwa, li pa t ba w l, e dezyèm fwa l deside ba ou l, èske w wè sa m di w lan? Donk se sipè enpòtan pou n fè atansyon a sa, pou n pa anvye moun paske yo di nou non. Donk tout moun ki di nou wi yo, n ap kontinye priye pou yo e n ap rasanble kòb lan pou n ka envesti. Jan m di w lan, ou al kot moun nan ou mande l sèlman 250 goud, ok? Mentnan kounya la, kisa ou, ki matematik ki genyen dèyè lefèt ke w pral mande moun kòb, ok? Admeton ke nan lis ke w genyen an, ou gen pa egzanp 40 moun ki deside ba w. ba w 250 goud. Sa fè w 10,000 goud, ok? Ou gen 50 moun ki deside nan lis lan, ki deside, paske tout moun yo gen dwa pa pral ba w kòb. Pa egzanp, si gen 50 moun nan lis lan ki deside ba w 250 goud, 12,000 goud, e ensi de swit. 90 moun, 90 moun, li ba w 22,500 goud, 100 moun ba w 25,000 goud, e 200 moun ba ou 50,000 goud. Ok, ou pral di m Douglas, ya, men ok, sa itil paske m ap peye an dola US oubyen an ewo. Donk, ban m moutre w. Jodi an, jan nou ka wè dat lan la, li make 28 jiyè 2019. Lè m al gade to dechanj yo pa rapò a, antre goud e dola ameriken, ebyen avèk 10,000 goud, mezanmi, ou gentan gen 105 dola ameriken, prèske 106 dola ameriken. Donk sa ka ba w apeprè 2 mwa, paske jan m di w lan se apeprè 30 ewo platfòm Shopify lan, ebyen ou gen dwa peye 2 mwa deja a 60 dola ameriken e 40 dola ameriken ou deside fè piblisite avè l, lè w jwenn yon bon pwodui, ou konn pwodui w ap mache. Èdi ou kòmanse atire kliyan gratis, m ap moutre w metòd sa jan m di a nan yon lòt videyo, e ke lè w santi pwodui an ap pran, ebyen ou deside pran 40 dola trete a, epi ou fè piblisite ansanm avè li. Wè sa m di w lan? Donk si toutfwa pa egzanp ou arive rasanble 50,000 goud, ebyen li ba w 530 dola US men. So ou gen ase pou peye 4 mwa sou Shopify e teste pwodui sipè vit jiskaske ou jwenn pwodui ki dekole an. Èske w wè sa m di w lan? Donk se poutèt sa m fè matematik sa e mwen panse ke l ka ede w jisteman nan sans sa, ok? Donk lòt bagay osi ki genyen, petèt nou ap mande ki lòt metòd ki genyen pou eseye rasanble kòb pou business Shopify ou a, ok? Business dropshipping ou an. Donk lòt metòd ki genyen se ke m gen 2 3 lòt videyo ke mwen te fè deja sou YouTube. Pa egzanp, gon videyo te rele jwenn kliyan avèk metòd lis lan. Donk se de metòd sa n ap pale la, men nan lòt videyo a l on ti jan pale plis de kliyan, tout bagay sa yo. Li pale plis de kliyan jisteman pou ka jwenn kliyan pou 3 lòt biznis ke nou wè la. Pa egzanp, fè biznis avèk metòd chanpyona, fè biznis achte pou revann, gen 3 opsyon ke m te bay, ke w ka fè lajan ansanm avè yo, 3 tip de biznis ke w ka fè lajan ansanm avè yo nan yon semèn. Sa m di w lan? Donk, m te mete metòd lis lan pou m ka moutre nou avèk biznis sa yo kòman n ka jwenn kliyan. Donk, m ap envite w al gad videyo sa yo, epi w a di m kisa w panse e kòmanse mete yo an pratik sitou, ok? Donk se sa plizoumwen m te gen pou ou nan videyo sa, pou mwen te ka ede w jwenn kòman pou rasanble kòb pou ka envesti nan biznis dropshipping ou an. Donk si nou vle rete an kontak ansanm avè m, mwen sou rezo sosyo yo, sou paj Facebook mwen Aubin Serge Douglas, sou YouTube lan, Business Academy, sou chèn YouTube Business Academy an, e se la tout lòt videyo fòmasyon yo pral sòti. So, ale abone, apiye sou klòch lan pou n ka resevwa notifikasyon pou chak videyo, chak grenn videyo ki sòti. Youn nan bagay ki genyen, semèn pwochèn m pral kòmanse anlve 2 3 videyo pou m ka ensite nou pase a laksyon. Paske si w konn videyo a p ap la toutan, ebyen w ap pase a laksyon trè vit. E si w gen kesyon, w ap poze kesyon yo trè vit pou w ka konn kòman pou fè pou avanse nan pwosesis lan, monte biznis ou e kòmanse fè kòb ansanm avè li. Si nou gen de kesyon osi, plizoumwen m pa konnen, nan anvi pale ansanm avè m, nou gen dwa tcheke mwen sou Instagram, @skelly. E moun ki bezwen de seyans de coaching, ben yo gen dwa tcheke mwen sou WhatsApp, sa se nimewo biznis mwen. Nou gen dwa tcheke mwen sou WhatsApp oubyen mwen gen yon lyen ke m ap mete nan videyo a si nou anvi pran randevou, kote ke mwen ofri yon 30 minit de consulting. Donk nou gen dwa pran randevou. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo. Ale, tcha tcha guys. E pa neglije pataje videyo a osi, ok? Ale, tcha. Nou bezwen mirak fòn fè l vini. Depi ou Ayisyen ou ka rele m fanmi.